Jackson. Yo, jodi a, man. Fò m gade m wè kouman lari a ye nan men m la jodi a. Men m gon ti grennen ki te gen pou l vin kote m nan la. Men m pa gen lajan, e m pa gen kat pou m rele l. E genlè li pa gen entènèt pou l rele m tou. M ap gade m wè si kote, si Black Danger te parèt la menm. M t ap mande yon bagay la pou m wè, m te jere bagay yo, men m pa ka ret konsa, fò m kraze menm, fò m kraze manzè kanmenm jodi a menm. Jodi a pa ka pase m pa kraze l menm non. Oh, sa va Black, m te nan nou, men kounye a m ap pale de ou la menm, sa m poze m la menm, konnen. Sa gen menm frè. Fon ti chita non menm, m pa pale ansanm avè w la. Yo men, kounye a la m te nan nou la, men ou konnen gon ti grennen la men, ki bezwen m kase jodi a men, men m pa gen nan men men, si w ka jere m yon bras la men pou m al brase. Yo men, fò w kite bagay sa menm. Bagay sa tout moun nan katye a yo pou fini. Non men se pa ye konsa ye men, ou konnen, depi se nèg la yo fò w jere bay yo yon jan men, ou konnen bay yo kòman yo ye men. Ou pa kite kèk grenn pou mwen, plim. Ah ben, di m, ou avè m ou pa avè m men, di m. Non, m pa avè w la. Ou avè m men. Ah ben, men, si w pa avè m men, m panse m te ap jwenn yon bras nan men w men. Abe genlè, anbe blom men, di men nou pa patnè m ankò men, sa gen la, ou panse m gen fò konfyans wi men, sa w fè la men. Non, Wycliffe, bagay sa pa bon non men. Jodi a, bagay pa ka pa pase jodi a menm pa tann li non men. Kèt. Bagay yo raz nan men m la men, m pa konn kouman w te ka ede m, m panse se ou m te gen espwa sou li men. M te gon kòb la, fenk prete yon moun li men. Tya, tya men, wè, sa m ta fè la. E bagay jodi a pa ka pase pou m pa kraze manzè menm. Mwen genlè pito tcheke yon lòt moun paske kounye a m fè. M pa gen sèl sou m gen espwa, men sèl sou m gen espwa, ou konnen big mwen ye men, patnè m ou ye men. E sa n ap fè la menm? Pou eseye rele yon lòt moun, pou tcheke yon lòt moun pou wè bagay la pa bon menm. Ba yo ti. Sí. Gade yon bèl ti grennen. Ah, kite sa pou mwen menm. Ey, ti cheri, vin m pale w. Ou pa ka vin pale m tou? M pa konnen sa, si sa pa ta yon pwoblèm pou mwen, ki kote w ap prale la? Lakay mwen m prale. Sa pa ta bon pwoblèm epi m te akonpanye m te a. Ah, e pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou ka ban m nimewo telefòn ou? Ah. Sa fè lontan ke mwen wè manman w ap vire nan bouk sa, nan pye depi lè mwen wè w konnen. Konnen bagay yo ou konnen. Depi lè mwen wè w ap vire nan bouk sa, sa ap vire nan tèt mwen. Ou ka ban m nimewo telefòn ou? Sa pa Ou ka mete nimewo a la pou mwen? Ah, e gen kle, ban m ti eklè a. Ban m ti eklè a. Ou ka mete la pou mwen. Ale gen lè a yon ti jan sa, e timoun sa Bondye te voye pou mwen. Wouch. Ben ok, pa gen pwoblèm, n ap pale. Wi, n ap pale. E la dèyè a la mwen te sou yo kay konn kay mwen, e pa yon pwoblèm. E la dèyè a la tou pre a la mwen te. Ah, men m tou pre konn kay ou tou. N ap fè l yon fwa? Wi, n ap fè l. N ap vire? Tout timoun ki pase nan kantin an, e pou misye ye menm. Ah, misye bon nèt, nèt, nèt. Mwen m sezi. Ban m leve m al lakay mwen paske genlè mwen pa gen chans. Alèz lakay ou la, mèt la ti lapè pou m distrè m la, ou konnen m konn kò m la, ou konprann? Wi. An palan de sa, timoun ki kote frè? Ah, m se timoun Ench. Wè, franchman ou gen rezon anpil wi, ou konprann? Ah, byen pase ou menm. Kisa nan? Nan wè byen pase? Nan wè byen pase, timoun? Wi, nan wè. Cheri sa w panse la? Ou byen pase wi la. Wi, m byen pase. Bon bagay tou sèl. Pa vle di ou byen pase a. Franchman, m santi ou gen ou kite yon bagay nan espri m la. Chak jou m ap panse avè l, ou konprann? Ok. E sa w panse? Nou pa leve pou nou al pou m al mennen w lakay ou? Sa w Wi. Yo nèg, avèm byen pase, manje, manje wi men. Ti grenn ki te pase a wi men. Yo men, manje a, frè m, manje, tèlman manje, m rive yon lè, manzè ap di m pouse men, m pa bay manzè menm. Tèlman byen pase men. Tchatche men, pa konnen menm. Byen manje sa, m te byen manje patnè, m te byen manje. Ou konnen nèg te fin bwè gwòg ou patnè, ou konnen ti gwòg mwen, m renmen sa menm. Pa bezwen di m, manzè te gen la sou li. Bon gade mwen, bon m kabrit la pa fin sezi kabrit ankò, sa te bèl pou mwen. Manzè k ap pipe m la, e pa 1 minit pou m rele l non, e pa 1 minit pou m rele l non. Ou konnen w te byen pase ansanm avè l, li sonje w menm. Genlè sa men, m pa konnen men, men manzè ap rele m la. Ta swete w a manzè byen fè l men. An mwen. Chwe m te gon gout telefòn. Ah, pa rele manzè, e manzè k bezwen m di, e li bon m pa ret sou li, lè m fin kase yo m pa ret sou yo non men. E sa l ye, pa moun nan k bezwen w, pa bezwen moun nan. Manman! Gade w grenn ankò! fre vre wi menn. Sa ye. Bonswa, mesye. Bonswa. Waw. Sa mesye t ap fè lakay? Ou konnen, nou chita n ap pran plezi, nou konnen bagay yo pa nan tan sa yo, sa ye a, tan pa ofri nou anyen. Nou chita n ap bay ti blag la. An palan de sa, kote w prale la? Ah, ou konnen, m ap rive kay yon zanmi m anba la. M gen yon zanmi m ale ansanm avè l, m pral lakay li. Non, e pa ta yon pwoblèm pou m te ka al ansanm avè w. Petèt ke m wè w, jan w ap mache a, m wè w tankou se yon ti. Men tou pa pè lago nan lari pou l pa pè tou. Petèt ke menm si ta gen ti bagay sa nan men m. Wi, se nan ki kote m t ap mete pou m te ka gade chak lè? Se nan vitrin m t ap mete pou m te ka gade chak lè. Men bon, kòm ou di ou pral akonpanye m, pa gen pwoblèm, m pral akonpanye w, n ale. Wi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Yo, m lage w la wi, men. Ah, tout ti grenn ki pase la, se ou pou sa. Ah, wi, mwen jènjan vil la, men, mwen k ap jere yo, men, nou konn bagay yo konsa, wi, men. M ba misye ankò non paske m pa ka viv ak misye. Tout ti grenn ki pase la misye pou sa tout menn. Ah, pito m leve al lakay mwen paske mwen m pa fwaye la m pa p ret anba misye. Paske mwen m pa vle viv anba misye menm. Kisa w panse misye ta di w rive pase lakay la petèt? M parèt lwen la, tou pre a dèyè a la m rete, m pa konnen si sa pa t ap yon pwoblèm pou ou. Lakay ou? Se la m rete la. Men fò m ta panse avan m panse pou m ta pase lakay ou. Non, ou ka just alèz cheri, men kote m rete, nèg nan lekin nan m ye, ou konprann, men la m rete pa dèyè a la. Non, pa gen pwoblèm, se nèg nan lekin nan ye, men nou apèn rankontre, n apèn rekonèt, m pa piti avè w, m pa konn ki danje de, ki jan de moun ou ye pou m al lakay ou. M panse sa pa t ap yon pwoblèm, men depi lè m te fin rankontre w la, ou te toujou moun pa w la, m te toujou moun pa m nan, m pa panse sa, ou konprann? Ah bon, dakò, pa gen pwoblèm, ann ale. N ap tou vire. N ap tou vire, n ale. Oh cheri, se la konsa w te rete la? Ou mèt alèz kò w, cheri, mèt alèz. Pa gen pwoblèm. Mèt alèz. Ah. Gade mwen Ou konnen m poze m la, ou konnen, lè m wè w nan lari a, m wè ou te sanble ak yon ti jan, Bondye te voye pou mwen, m santi. Ah, ou konnen, ki bò sa ou menm pitit, ou konnen, lè w nan lari a, sipoze rele apre kò a, ou pa ka mache ki nenpòt jan nan lari a. Non, mwen renmen sa tou, a si ou pa te rele apre kò a, m pa kwè Bondye t ap voye pou mwen konsa tou, non. E pa manti vre non cheri, se pa manti. Ebyen, sa bèl, nou vin byen pase, sa pa byen pase? Men nou pral byen pase cheri. Ah, pa gen anyen nan nivèl la la non, pou m bwè. Non. Pa gen anyen nan nivèl la. Ah, ki fò cheri, m te pran bagay avan m te pran. Ah, pa gen pwoblèm, pa byen pase. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Cheri, kòman sa ye? Oh, byen pase cheri, wow. Byen pase. Byen kontan sa, byen pase, byen pase. Kisa w panse cheri? Kisa n ap leve, n ap benyen la, konprann? Ah wi, nou pral benyen met rad sou nou cheri, bagay la te bon, byen pase cheri. Ah, ou pa byen di m. Byen pase. Ou santi m anlè anlè. Se pa pase cheri. Kilè n ap pase yon tan konsa ankò? Moman konsa ankò. Ah cheri, m pa ou konnen, nou menm. N ap pale nan telefòn. Men pa gen pwoblèm, ou kwè gen kontak mwen, n ap toujou pale, ou konprann? Ebyen, ok, dakò cheri. Ay, leve pou n al kò nou. Ebyen cheri, m ale wi cheri. Ebyen, al kondwi. Non cheri, pa bezwen kondwi, pa gen pwoblèm. Non cheri, pa okipe w, m pa t vann ou pè sida non cheri.